Zanmi spòtif, gwo bonswa pou nou tout, byenveni nan kad dezyèm parèt nou pou semèn nan. Aletranje, nan Premyè Lig la, ekip Chelsea a ki fè viktwa 3 gòl a 1 o depan de la fòmasyon Wolverhampton de football. Ekip Chelsea a ki fè viktwa. Aprè viktwa sa, ekip Chelsea a ki an katriyèm pozisyon avèk 40 pwen e nan katriyèm pozisyon jiska mentnan ekip Chelsea a ki kalifye pou chanpyona ewopeyen, m vle pale de Lig dè Chanpyon, sinome C1 nan konpetisyon UEFA, se konsa sa ye. Si e sèlman si Chelsea ta fini an katriyèm pozisyon, ebyen l ap bèl e byen kalifye pou Lig dè Chanpyon ki pral vini sezon 2025 a 2026 la. Diferan bitè pou ekip Chelsea a, Edouard Bio ki make a la 24èm minit de jeu, Cucurella 60èm minit de jeu, yon moun tankou Madueke ki make a la 65èm minit de jeu pou ekip Chelsea de football. Serie A italyèn, ekip Como a ki atomize e pilverize, ki krabinen maspinen ekip Udinese a 4 gòl a 1 nan Serie A italyèn nan. Yo chak, fòk nou di w, te gen 2 katon wouj nan match foutbòl sila, yon katon wouj lè de kote. Gen yon jwè ekip Como ki pran katon wouj, poukwa pa ekip Udinese a ki okipe l de katon wouj. Bò kote ekip Como a, se Oumar Solet ki pran katon wouj a la 65èm minit de jeu. Yon moun tankou Eduardo Goldega ki pran katon wouj a la 57èm minit de jeu pou la fòmasyon Udinese de football. Liga Santander la, Villarreal ki fè tonbe ekip Real Mallorca 4 gòl a 0. Li korije ekip Mallorca 4 gòl a 0. Costa, 20èm minit de jeu pou ekip Villarreal la. Barcela, 24èm minit de jeu. Parolo, 26èm minit de jeu. Moun tankou Pino, 28èm minit de jeu pou ekip Villarreal de football. Nan zòn Lagrès, nan chanpyona grèk la, sinome Super League, nou konnen se la entènasyonal ayisyen ap evolye, nou vle pale de Frandy Pierrot. Frandy Pierrot k ap evolye nan chanpyona Super League la nan lakou Lagrès. Se Panserraikos ki fè tonbe ekip Lamida 2 gòl a 0. Jefte ki te pral make a la 60èm minit de jeu pou ekip Palmerico's la, e Davidson, 22èm minit, te pral make premye gòl la pou ekip Palmerico's la. Klasman an reprezante konsa, se Olympiakos ki an tèt an 43 pwen, yon moun tankou Panathinaikos ki an dezyèm pozisyon 39 pwen, AEK Athènes ki retwouve l k ap byen mache nan konpetisyon Super League nan zòn Lagrès ki an twazyèm pozisyon avèk 37 pwen. 37 pwen pou ekip AEK Athènes, nou vle pale de nouvo klèb, yon moun tankou de Frandy Pierrot. Gen posiblite pou David Alaba kapab fè gran retou l anndan ekip Real de Madrid la. Nou konnen k pase yon nonb de tan nan blesi. Si toutfwa mesye a ta retounen, ebyen gen posib pou Federico Valverde, entènasyonal irigweyen an, kapab okipe pas nou vle pale de Lucas Vázquez la nan koulwa dwat pou ekip Real de Madrid la. Jan n te anonse l la, Cristiano Ronaldo ki pwolonje avèk ekip Al Nassr a jiskan 2026. Te gen rimè pou li kapab rejwenn ekip Manchester City a. Manchester City ki derefize òf an 6 mwa e te gen posiblite tou pou li te kapab debake nan chanpyona de Frans la, sinome Ligue 1 an Frans. Ebyen mesye a ki pa arive ale anndan chanpyona de Frans lan jiskan an 2026, se konsa sa ye. Ebyen Cristiano Ronaldo ki resiyen avèk ekip Al Nassr de football nan lakou Arabi Saoudit pou yon kontra de 1 an jiskan 2026 an. Ligue 2 an Frans, ekip 3 ki tonbe yon gòl a 0 kont ekip Annecy a, Annecy a, yon grenn gòl a 0, se konsa sa ye paske nou konnen nou gen grenadye k ap evolye nan Ligue 2 an Frans. Nou vle pale de gòlkipè seleksyon ayisyèn de foutbòl la, nou vle pale de Johnny Placide k ap evolye nan ekip sa, nou vle pale de Barcia. E se konsa sa ye, zanmi oditè, e fòk nou di tou, gen posiblite pou yo fè vin yon moun tankou Alphonso Davies, entènasyonal kanadyen de foutbòl la, kapab rejwenn ekip. Real de Madrid la, anyen poko di e se pwen dentèwogasyon, gen posiblite e pou ti bonòm lan kapab rejwenn ekip Real de Madrid la, nou vle pale de Alphonso Davies. Zanmi spòtif, se la bilten an rive nan bout li pou jodi madi 21 janvye 2025 lan. Se te yon plezi pou n te kapab vin enfòme w tout sa w dwe konnen sou zafè foutbòl. Pa bliye, non an se Christophe Israël. Ale sou YouTube, tape Jouby Création 509, pataje, like epi kòmante. Kite yon kòmantè pou nou silvouplè. Se sèl fason sa ou kapab ede n, ou kapab sipòte n. Se sèl fason sa ou kapab ede n, sèl mwayen sa silvouplè. Tape Jouby Création 509. Pou plis enfòmasyon, tape 47 13 07 80, 47 13 07 80, +1 407 53 59 321, +1 407 53 59 321. Babay tout moun, randevou se bral pou demen pou yon lòt bilten parèy. A la pwochèn.